Men byeneme, pandan ke nou te legliz avèk anviwon 60 moun, men se pa t sèvis kòm alakoutime ki te genyen. Se de preferans moun yo te vin abrite paske te gen anpil echanj de tir ant mesye yo, mesye a sapat yo e fòs de lòd yo. Aprè anpil rezistans fòs de lòd yo fè, ofinal, jou ki te 3 avril 2025 lan, mesye yo ta pral afebli, an palan de polisye yo ki t ap reziste, ofinal, komin nan livre avèk mesye yo. E nan moman sa a, nou te legliz la avèk anviwon 60 byeneme sa yo. Donk, sa m ap di an la, frè Benjamin ki avèk mwen, li temwen de sa. Epi, nan 60 moun nan, nou te genyen kèk moun ki pa t ko konvèti. E nou gen plizyè timoun. E, men an majè pati, se te manm legliz la. Epi, nou legliz la, n ap swiv, men kote nou ye a, se tèlman bagay la pa gou ditou. Tèlman plon ap lanse. Kote nou ye, epi n ap tande bwi katouch k ap pase sou tèt nou. Se bagay terib, sa n ap di a. Se bagay terib, teribleman terib. Epi vè lèzanviwon 3 zè pral 4 è nan aprèmidi, pandan te gen plizyè nan nou ki chita nan lakou legliz lan, te genyen plizyè lòt byeneme ki chita anndan tanp lan, e se le moman gon gwoup nèg ki pèse sou nou. E se yon gwoup nèg ame, youn nan gwoup, alò, byen antandi, lè yo rantre a, yo fè plizyè gwoup. Gon gwoup ki rantre legliz la. Pandan ke yo rantre, yo pwente sou nou. Pandan yo pwente sou nou, men yo gon chèf avèk yo, yo di chèf la, èske nou mèt tire? Chèf la di poko. Amèn. Chèf la di poko, nou poko bezwen tire. Anpil moun sou tansyon, nan moun ki te avèk nou yo, men konsa tou, gen moun ki chita, y ap swiv. Epi, gen youn nan yo ki mande, kot pastè a? Epi m kanpe. M kanpe, m di, men mwen. Epi n ap pale, m di mesye yo, donk, nou se yon gwoup kretyen, nou abrite nou isit la. Donk, se la legliz nou ye. Donk, nou nan espas nou. Epi, nan pale pale, epi vin rive yon kote, Lespri de Dye.